konnen cheri, depi m avè w, kòmsi m pa bezwen lòt fanm menm non. Ou retire tout ide lòt fanm nan tèt mwen, paske m renmen w anpil cheri. Mwen menm tou cheri, m renmen w tou. Mwen, m pa konnen si w pa gen lòt fi sou mwen paske. Non cheri, sèl ou menm mwen gen, sèl ou menm mwen gen. M pa bezwen lòt. Paske avè w m santi tout vi m konplè, ou konprann sa m di w la? Cheri, kwè sèl mwen menm ou gen, paske. Sèl ou menm cheri, depi w wè m di w mèt pran m, depi w wè m di w mèt pran m. Paske m konnen mesye yo deyò a, depi w wè yo bon ti gason konsa, y ap toujou plen lòt fi, yo p ap janm sensè avèk mwen. E pa mwen cheri, e pa mwen. M ta swete sa. M jire cheri. Se papa m al legliz depi maten m pa janm tande l. Kòmsi e legliz la k poko lage depi maten sa. On vye abitan l ye. W ta achte yon telefòn ba li, li pral di sa pou l fè telefòn. Ou ba l kòb la pito pou l ka manje. Mezanmi m bouke wi, legliz sa twò lwen wi, m pral kitel bon. M vin pran ti plezi m la mesye. Gade bèl ti plas sa la depi avan m pa vin pran ti plezi m la non mesye. M chonje sa k te pase avan yè. Waw! M pran detant mwen la. Se! Van bon la mesye. Epi tan m pa fè anyen la gade la vye chalè nan mouda m la gade la mesye. Epi gade jan m poze m la pran van nan mouda m la menm. Jolibwa kalibwa! Ah, ti bab? E ti bab wi papa, Jolibwa, sa k genyen? Sa k genyen bro? Depi lòt semèn pase m pa ka kontwòl ou menn, m pa wè w. Sa k genyen? Papa. Kòman sa ye menn? Ah, ou konnen nèg ap nèg poze w la nan vil la menn. Oh, bon pawòl pou w la ye menn. Di m non, di m non, di m non. Ah, men chita menn. Baz. Bon, ou rekonèt, ou rekonèt wout. Wout, wout. Eh, patnè. Kèt mesye, te konnen bagay sa menn, se kay pou anfèmen wi, kè m te gentan ouvri la wi. Bon antoulèka e pa bagay pou anfèmen kay menn. M oblije m ap kontinye chache m wè. Ann fè yon ti chita Prima pou ka eksplike Ti chita non. Prima pitit avanyè pandan m ap chache travay. M pase sou yon plas, woup! On ti gason piti. Ou pa wè sa menm. Men sanble ti dam la ap mache ansanm avè l la, sanble e mennaj li. M pa wè kòman pou m te ka pale ansanm avèk ti nèg la pou m ba l nimewo m. M oblije fè l on sin, epi li menm li fè m on sin tou. Men plima m dòmi e ti nèg la m ap reve. Talè, ou pa gentan pran nimewo telefòn li? M pa gentan pran nimewo telefòn nan, Plima. E sa k ap ban m pwoblèm. M pa konnen si m a rankontre l ankò. Mwen menm mwen, ou pa jwenn chans de fwa non. Ah, Plima, ou konnen moun ap mache a on moun ou pa konn si e pa mennaj li. Oh, sa w fè pou sa e te mennaj li? Oh, mwen m t ap fè jan kanmenm pran nimewo a, kanmenm. M pa kapab, m ap priye Bondye pou m ta rankontre avè l ankò pou m ba l nimewo. An palan de sa, e pa depi m maten m pa janm tande ti mennaj mwen an. Sa l ap fè ki fè l pa janm rele m? Pou jan nou t ap pase yon bèl moman sou plas la, m ta byen renmen pandan papa m pa la pou l vin pase yon pi bèl moman avè m. M pa janm wè l. Mwen jodi a l fè bèl solèy, mwen fon kanpe la men. An jwèt konsa men. M sonje bèl ti plezi m t ap pran a mennaj mwen yo. Bèl ti moman womantik m pase avè l. Kòman m ta fè m rankontre l la? E yo di m papa l jalou anpil! Fò m fè yon jan pou m rele l. E fò l fè yon mwayen pou l vin kote m. Kòm se fanm tou, li gen dwa nenpòt mwayen l ap fè, l ap vin jwenn mwen kanmenm. Gon lòt bagay ankò wi. Lè m t ap mache avè l la, m te kwaze yon lòt ti dam. E ti dam nan, m pa twò rayi l non. Men erè m fè m pa pran nimewo ti dam nan men. Shit! Bon kòm m a mennaj mwen kounya m ap konsantre m sou li. De montay pa kwaze men de kretyen te dwa kwaze kanmenm m ap jwenn li. Fon jan m rele l mennaj mwen. Ye epa ou m konn misye trè byen menn. M konn misye trè byen, yo fè m konnen yo pral mete misye deyò nan kay kote li ye. Ah ou poko konn anyen monchè. Ou pa konn anyen baz. M pral esplike w baz. Di m non. Toudèman la m te soti avèk misye baz. Men la, misye t ap esplike m li gen pwoblèm kay bagay. Men la sou, la, misye t ap esplike m, l ap pale avè mwen. Men nou te sou yon plas n ap pale menn. M di misye ann fè yon ti mache bagay, si nou te ka jwenn kèk yon ayisyen oswa yon ayisyèn nou te kapab mande kote ki gen kay nan zòn nan, ou konprann? Yeah. Men chans pou, chans pou misye, n ap mache nou rankontre yon masisi baz. Yon masisi, wi, Misye chita baz, nou konnen kèk gason, nou pral mande misye enfòmasyon de kay. Nou di misye, lè nou kòmanse pale avèk misye, oh oh. Misye di m konsa, oh, li di Wood konsa, li ka pran lakay li bagay pou l fè, pou l fè nenpòt konbyen jou l vle san l pa peye kay. Baz! Kòman sa, blòdè? Kòman sa? Misye renmen, Wood renmen masisi a. Men pwoblèm. Oh, Wood nan manje fèy kounya? Yo tande a baz, misye nan manje fèy. Misye nan rantre nan manje fèy. Baz, oh, baz, misye, bon m di w misye renmen avèk masisi a. Ou mèt mande nenpòt nèg, baz, ou rekonèt. Mande nenpòt nèg. Ah blòdè ou konnen, ou konnen mwen, ou konnen kòman m viv men m pa renmen yo pou nèg ap banm manti paske m pa kwè. Ebyen, lè w rankontre a ou dwa mande l. Non. Èske ou kwè, èske ou kwè si m rankontre a misye anfas ou pou m ta mande l koze? Oh, bon, bon m di w m pa pè baz ou pa t mande l nenpòt lè. Ebyen, ben eseye, ben eseye. Ebyen ok, ebyen ok, dakò. E sa n ap fè la, n ap deplase la paske Ebyen baz. M al vire la e m ta renmen wè wout tou menn. M ta renmen wè wout. E m pa konn si m vire bò kot misye rete an. La m pa konn si m ap wè misye. Shit! Shit, man! Gadon mizè pou mwen nan Chili, mesye. Yo ka fè m 2 semèn, men m ap chache yon kay nan Chili, m pa ka jwenn kay nan Chili pou m anfème, men. Sa k pi bèl la, men, yon vye masisi, men, nèg la, men, zanmi nan Chili, men. Yon vye masisi, men, nèg la di konsa, fòk mwen ta pran chans mwen nan masisi a, men. Nèg la gen kay men lap viv ak madanm li. Sa sa ta ye li ta di m konsa, ah Wood men, vin lakay mwen fè yon 2 semèn, aprè yon 2 semèn, aprè yon 2 semèn wa wè si w jwenn yon kay, ou ta ale. Nèg la pa sa l wè non men li pito ke ba w pwen di pou al jwenn masisi, men sa sa ta ye li ta ba w fè yon 2 semèn lakay li menm. Kòm lavi a e konsa l ye nan Chili, m ap oblije men m konnen Bondye ap fè m jwenn yon kote kanmenm pou m repoze men. Shit men sa banm pwoblèm men m oblije men map kontinye chache kay men. Ah wi m kòmanse granmoun wi. Ban mwen. Kilè sa, sa fè 3 legliz m pase. twa, wi, twa legliz m pase, rezon ki koz, paske yo pa vle bay manje nan legliz yo. Hen, m sot jis lwen la. Kounye a m ap wè si m a rive lakay ou pou wè ti Mafi pa fè manje non. Depi maten m grangou la. Humm. Mezanmi, ban m wè si m pat gon on bonbon nan valiz la. Gade, m pa gen anyen pou m manje la non. M pa gen anyen pou m manje la. E, se mwen k bay pi fò kòb nan legliz la wi. Se mwen k bay pi fò kòb nan legliz la. Yè se te fèt drapo Ayiti. E pou tèt sa, mesye m regrèt lè m pa Ayiti konsa. Pase mwen m ap pase fèt drapo nan peyi moun. Men se nan peyi fredi Chili m ap pase. Men li. Men konbyen kòb ki rete. Lè m rive m pral bay ti Mafi sa. Konnya la, pou m wè si la va achte yon ti gode sik pou m ka fè yon ti djo sik pou m bwè lè m rive. Pase franchman, m pa ka sipòte grangou sa. Ban m wè si m a vale. Fò m achte yon vye bèt wi. Fò m achte yon vye bèt. Èske m pa gen m pa ta renmen lè m jwenn avè Wood pou m ta mande l koze anfas ou, pou l ta di m non e pa vre ke misye pa avèk masisi a vre menm. Baz, depi m di w kwè m. Depi w wè l w ap wè si se manti si se verite. Paske w ap wè cheve nèg la fèt, bab li fèt e misye pa nan travay li pa gen kòb. Tout ti kòb li fè l voye bay fanm nan Ayiti. Ah, yon sèl bagay menm m pa ta renmen pou se pou kou misye te frape misye te frape w nan zye lòt jou a ki koz w ap fè manti sou li. Ebyen ok menn. Men ou deja konnen m p ap bay manti. Bon, yon nèg ap vini la tankou se ou. Tankou se ou. Bon, te m kanpe la. Te m kanpe la. Men Wood ap vini la m pral. Lè l vini m mande l. Ye ye, Wood, Wood, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Ah, nou la men, bon m pa ta vin kote w la non paske gen de nèg nan Chili men yo trèt yo ye men. Bon kòm se ou menm, se bon m konnen pa twò M p ap tèlman rete non apa. M p ap tèlman rete paske m gon bagay Sa k ap di Wood? M gon medikaman m pral achte madanm mwen men m p ap ka tèlman rete non. Non monchè pa fè sa monchè, pa fè sa w ap tann Wood. Ah mwen bèl yo chanje pou ou menm. Yo chanje pou ou. Hein? Lima di m non. Ou poko jwenn yon ti grenn menm? Ah mwen menm pitit depi lè Depi yon pwoblèm ki te pase m poko bezwen nèg, m poko sou nèg la menm. Ou poko sou nèg? Nèg m bezwen an, nèg m bezwen an, m poko wè l. Sa m wè yo, yo pa nan gou m. Lè m wè ti gason sa m li pa menm ou menm si w te wè l ou t ap bat pou li. M pa gentan fè m sou sa pou li non. Li pa mal menm, li pa mal menm. Piga lè m wè l epi m pran l lanmou non. Epi li gen stil plim. E sa m renmen. M renmen bon ti gason trè sexy, bon bagay. Ti dam sa kanmenm. M pa konn si e mennaj li, men si e mennaj li konnen l ap pèdi nèg sa. Oh oh, men pandan m t ap pale de mennaj mwen an, men l rele m, ban m tou pran apèl la. Alo cheri? Kòman w ye doudou? Mwen byen gras a Dye mwen la ou menm kap fèm soufri depi avanyè m pa janm tandew. Ah m soufri pase w pase depi lè m fin pase bèl moman sa pa sa m pa janm ka tande w ankò la sante pa baw prive w nèt wi la jan jalou. Ah vye granmoun sa tout jounen lap pede fè jalouzi fè jalouzi pasi pala mandem si se avèl map rete m pa konnen li pa menm la menm cheri. Fòn fè yon jan cheri fòn fè yon jan paske pè a letan evolye pè a paka toujou ap ba ou toujou ou konprann. Wi, li pa menm la menm lal legliz, pandan lal legliz jodi a la ou te ka tou vin lakay la poun pase yon bèl moman. Bon, bèl moman cheri, pandan l pa la la m te ka tou pwofite vini men jan nèg sa move bon si ta kwaze avè m lakay ou cheri, sa k pral rive m? Ah li pap gentan vini cheri, wap gen nap gentan fin fè sa nap fè a pou ale, granmoun nan poko ap vini paske depi maten lal legliz li poko janm vini. Ou kwè sa manmi? Ou mèt vini cheri, ou mèt vini, pandan wap pale ou mèt tou pran wout la ou mèt vini. Kiyès nèg ki diw konsa menn mwen nan masisi a menn? Ah monchè bon si yo di w moun nan manke fèy menn m kwè ke bon ou ka konprann. Bon m pa ka konprann m ta renmen konn esplikasyon banm esplikasyon de dim kiyès moun ki di sa. Ou ka konprann monchè ou ka konprann hein sa w di ti bab. Ou pat nan ou pat nan. Bon mesye kite sa mesye kite sa kite sa.